Bon, nou salye w Francky, ou avèk, ou sou Mezinpò TV, ou avèk jounalis pa w la, e ki se Angelo Généus. Donk, Francky, nou konnen ou menm ki fè bagay nan kominote ayisyèn nan, e nan mizik, sitou nan mizik lan, nan pati a la. Bon, Francky, bon, nou chache konn kay ou, paske m gen prèske 1 an depi m ap goumen pou m konn kay ou. Bon, nou arive jwenn ou, malgre pwoblèm ensekirite a, nou fè tout jan pou nou jwenn avèk Francky kòm yon nèg k ap chante konpa. Francky, di nou kijan w viv, kijan w ye nan moman an la, e pale nou de ou, Francky, konbyen tan ou genyen depi w ap fè mizik e nan peyi Dayiti? Bon, deja, n ap salye Angelo Généus, se mwen, Men Zen Pò TV, ok, n ap salye Angelo tou k ap travay e pou kominote ayisyèn nan, k ap chèche, k ap fè yon gwo travay, k ap chèche atis yo pou kapab mete sou Men Zen pwen TV pou lemond kapab dekouvri yon seri de atis ke yo menm yo potko konnen tou, e yon seri de atis k ap pèfòme byen, ki ap fè bon travay nan mizik ayisyèn nan. Deja ke mwen menm m ap prezante tèt mwen, mwen se atis Francky, mwen fè pa mal de pakou nan mizik ayisyèn nan. Mwen te pase Scorpio ki te vin fòme pa Adekla, ki te vin Scorpio ALS, e se videyo sa nou pral swiv toutalè konsa. Epi m te salye, m te pase Jazz des Jeunes ki te refòme pa Prezidan Preval. Ok. M te vin fè yon kout pasaj nan Original Coupé Plus aprè lanmò Junior. Epi pa mal de lòt gwoup miziko ke mwen menm pase. Bon, e m kòmanse mizik de trè jèn aj, e depi a 16 an, ou konprann, men e akoz yon seri de kondisyon ke mwen menm mwen pa dakò ki fè mwen menm m pa tèlman e sòti tèt mwen, men anpil gwo djaz m abitye pèfòme avèk yo deja. E m ap salye tout fanatik ki pral wè cho sa a, ki pral asiste cho sa k pral fèt la, pa Angelo Généus ki chèche konnen ti kwen pa m nan, malgre ensekirite, wè li chèche konnen, li chèche penetre, li oblije kòmsi erije tèt li, mete tèt li an danje pou chèche wè kote m ye, malgre ke lari an pa bon, malgre tout sa ou konnen k ap pase nan peyi a, men kanmenm li chache wè atis la, pou atis la li menm li eksplike vi l e pou l kapab, pou nou kapab Avanse. Bon, donk Francky, sa fè lontan, bon, sa k fè ke m dekouvri ou se yon gran chantè, men m te ap tande yon mizik ou, e nou t ap tande yon mizik nou, e ou te gen ou t al jwe sou Dèlma tou, kote ke m te kwaze avè w, kote ou t ap pèfòme, m te wè gen yon pakèt ansyen atis ayisyèn, e nou pran yon pèsonaj tou ki avèg tou, ki chante nan Scorpion, Vicky. Vicky. E mwen gen pou m jwenn Vicky tou, m te jwenn nan avèk Vicky a Taba. E Francky, nou kapab di w, ou gen anpil gran talan lakay ou, men kijan fè ou pa arive rive nan mond mizikal la? Esplike m paske w se yon ansyen. Bon, ou konnen, sa vle di ke ou menm depi ke yon seri de bagay ou pa erije tèt ou ladan l, pa nan klan, pa nan yon seri de bagay, ou konprann, sa vle di ke w ap toujou kòmsi rankontre dè difikilte. Ou konnen mizik ayisyèn nan, pandan m ap di w sa tou, Angelo Généus, li gen anpil pwoblèm ladan l. Li gen anpil pwoblèm, anpil, anpil pwoblèm, anpil bagay k ap pase nan mizik ayisyèn nan. Mwen menm, e pa kesyon ke li pa rive nan mizik la non. Sa vle di ke mwen menm mwen travay, travay pa m nan m fè l deja. O nivo de konpa a, paske mwen menm, m se yon chantè konpa dirèk, pike devan, ou konprann, e nan tout bò ou vire m tou w ap jwenn mwen. Sa vle di ke gon seri de bagay k ap fèt, mwen pa erije tèt mwen ladan l, paske ou konnen, gen de bagay lè w konnen kiyès ou ye, ou pa antre nan seri de bagay. Men m konnen avèk talan mwen, ou te mèt te rele Gracia Delva, ou te mèt te rele Whatever Superstar a, ke djaz pa m nan depi m kanpe devan l, li mèt pa gen non, men kanmenm, n ap ou konprann, se pa djòlè ke m ap fè, men mwen menm, konpa dirèk la, m fè l avè l, m fè l avèk li nan san m. Ou konprann? Sa se eritaj sa, eritaj sa, Nemours Jean Baptiste, li menm li te mouri kite pou nou. Mwen menm, e m ap di w sa, Angelo Généus, ou wè kèlkeswa sa w ap fè nan vi an, si w pa fèt avè l, si l pa nan san w, ou p ap janm kapab, si l pa nan san w, ou p ap janm kapab fè l byen. Fò l nan san w. Sa se Bondye avèk Nemours Jean Baptiste an espri ki te vini, ki mete l nan mwen menm. E sa k fè jodi an la, m prè pou kèlkeswa gwoup lan, m prè pou kèlkeswa djaz la, e m kapab. E bon. Kraze sa lòm di, se pa sa Bondye di. Kawotchou chire, men motè toujou la. Gras a Dye sa lòm di, se pa sa Bondye di. Kawotchou chire, men motè toujou la. M ale, m ale, m ale, m ale, m ale, m ale. Hello, Eniel. Généus. Yo di w al nan dyab. Bon, vwala, e Francky, e mizik sa, bon, e gen yon pèsonaj m ap gade e nan videyo a, e ki gen yon radyo, e pèsonaj sa ki gen yon radyo. Se yon kibòd li ye, se menm se Adekla li ye. E Adekla, Adekla ki gen radyo ki rele Zip FM ki nan kay Adekla, pa bliye Francky. Sa se pa m, e patnè pa m. Se yon estasyon radyo ki rele Zip FM, epi se li mayestwo djaz mwen tou. Se li ki te refòme Scope yo. Se li menm ki te fè tout sakrifis sa ki te vin avèk Scope yo, vin avèk gwo materyèl li, li di bon, l ap met Scope yo sou pye, ok, epi nou tout te dakò, ok, te gen 2 chantè tou senpleman devan djaz la, se mwen menm avèk yon lòt eleman ki te rele Benji. Bon, e Francky, di nou non, e djaz la li menm te fonde ansanm avè w? Li te vin refòme. Li te vin refòme 2009 ansanm avèk mwen. Ok. Sa vle di nou te gen Ti Delwi tou ki te ansyen gitaris Scorpio tou, ki se nèg Latibonit, ki te vin ba nou kout men tou. Nou te gen yon lòt pèsonaj ki te avèk nou la tou, ki te ansyen. Te gen yon pakèt ansyen moun ki te retounen, ki te vle vin pran djaz la. Yon nèg te tankou Jacques Antoine, tankou bagay. Bon, men ou konnen, sa fè lontan m kite Scorpio, m pa vin la pou m pale de Scorpio, paske ou konnen, pandan m fin kite Scorpio a, m gen pa mal de lòt gwoup mizik, miziko ke m te vin pase, ou konprann sa m di w lan. Men kanmenm, nou sòti videyo sa, m panse ke gen lòt ti videyo ke nou kapab fè tou, n ap sòti lòt ti bagay nouvèl jenerasyon tou, pou montre ke nou se yon toutis. Men Francky, di nou, èske ou menm pèsonèlman ou pa jwenn kòmsi sponsor, ou pa jwenn kòmsi èd dyaspora yo, paske m wè ou gon bèl vokal, e premyèman tou mwen wè ke ou gen stil tou, e m wè pèfòmans ou deja Francky, èske ou pa jwenn èd de dyaspora ki ta akonpanye w nan travay ou? Bon, ou konnen, bagay yo yon ti jan difisil kounya la, menm nan jou ki sot pase yo, paske ou konnen, gen de sakrifis fò fè, e gen de demann fò fè, men gen de demann tou k ap vin tounen mal pou ou tou. Dèfwa ou konn pè, kòmsi ou pa erije tèt ou. Just m te erije tèt mwen, ke m te vle satisfè tèt mwen, sitou ke se lè m sou podyòm, m ap jwe, moun gen dwa vini felisite m, moun gen dwa wè atis lan. Ou konprann sa m di w lan? Paske lè w se yon sipèsta, m ka konprann, ou plis kite moun nan rive sou ou, paske moun nan ap bezwen w. Ou bezwen sponsò a, sponsò a bezwen w tou. Ou konprann sa m di w lan? E se sa k fè ke mwen menm mwen pa erije m kòmsi m sòti pou m al e gen kèk ti demann ke m jwenn wi. Men demann yo kòmsi gen blòf dèfwa, m pa eseye kòmsi al. Nan ki djaz ou ye nan moman an la, nan ane 2023, nan ki djaz ou ye, nan ki djaz w ap pèfòme la? Èske ou kapab di nou nan ki djaz w ap pèfòme nan ane 2023 la? Bon! Djaz ke m ye, se ti djaz kòmsi m ap rilaks mwen, kòmsi pou m fè ti bagay nou, ou konprann, pou m fè, kòman yo di bagay la, ti serenad nou. E m avèk yon gwoup ki nan zòn Dèlma ki rele Azou King, ke samdi Dlo Benit n ap jwe anfas Eagle Market lan. Epi m gen yon lòt ki sou wout Dèdal la ki rele Trio Kanè, men se menm nèg ki kote pou yo ki fè l. Ou konprann? Sa vle di ke se avèk gwoup sa yo m ap pèfòme. Bon, Koupe Kloure, èske se yon djaz ki kraze? Bon, m p ap tèlman pale de Koupe Kloure. M just se, aktyèlman mwen ap pase nan Koupe, se yon djè m mal fè. Paske m pa la pou m pale de Koupe Kloure. E m pa, kòman yo di la, menn lidè djaz la, ni m pa responsab djaz la, m pa ka pale de Koupe Kloure, men m ka pale w ke men m te fè yon kout pasaj nan Koupe Kloure, men kisa ke m te fè. Men Francky, pale nou de ou nan moman, nan moman ki trè difisil la. Bon, nan moman an. Se kijan atis la li menm l ap viv? Se kijan atis la li menm l ap viv? Bon, m p ap ba w manti Généus, m p ap ba w manti Généus, m trè fristre nan moman an, lè m di w fristre a, sa vle di w ap gade moun ki pran pi gwo kou nan moman an la, yo rele atis. atis yo, li rele mizisyen yo. Paske yon nèg ka gen yon motosiklèt, epi l ale l fè de kout tèt, epi l fè yon monnen met nan pòch li. Yon nèg ka gen yon machin, epi l ale l fè yon kout tèt, e li fè yon monnen met nan pòch li. Li vire. Men ou menm atis lan li menm, fò w jwe. E lè w ap jwe a, lè w ap jwe a, se leswa w jwe. Pa bliye akoz de bagay kidnapin sa a, akoz de bagay moun ap mouri, y ap pran moun, ou konprann sa m di w lan, moun pa ka vin nan bal, ou oblije ou menm ou poze. Se kèk bòs m te byen avè w, pafwa lè ou sonje l yon bagay, ou konprann, met nan pòch ou, ou di, bon, jere tèt ou avè l, paske ou konnen lè w pa leve nan yon fanmi ki nòb, ou pa leve nan yon fanmi, ou konprann, sa vle di sa k nan men w lan se li k ap ba w manje, piske gen moun ki te konn valè a deja, ki te gen konn enpòtans ou deja, yo te gen dwa rele w, mande w kòman w ap viv, ou ka di, a, ou se konnen, avèk bon paran k ap ede. Men atis la si tout fwa ou jwenn yon djaz tankou bon m pa ka fè chwa djaz la pou ou men ki djaz ou ta renmen patisipe, ki djaz ou wè k ap byen mache deyò a tou? Nan moman sa a? Ya. Bon, m pa, m pa, m ka di w nan nivo de djaz nouvèl jenerasyon yo, e sitou m kapab pran yon djaz ki rele Kreyòl la, m kapab pran Harmonik, m kapab pran bon menm pa mal de lòt gwoup mizik. Men si w ap pran djaz pike devan yo, djaz k ap jwe konpa dirèk yo, w ap pran Disip tou k ap byen jwe, menm lè w pa tande l men l ap jwe, l ap jwe, menm lè Nu Look tou li menm l ap byen jwe. Gen yon pakèt djaz ki oblije kite peyi an, ki al emèje yo aletranje, just se la yo kapab jwe, paske ou konnen Ayiti a li menm se yon tèren pratikab li ye kounya la. Bon atis la bay anvan n ale nou pral fini e bay moun yo e bon paske talè a la nou tap jwe e nan yon sans pou bagay sa yo men atis la pèp la ta renmen tande vwa w ou menm kap chante pandan yon 30 segond la nan moman an. Yon mizik ke w te gen deja, yon mizik ke. Yon entèpretasyon tou. Bon, entèpretasyon. Ah, si m bay djapòt la. Alo Pedro, fòs, m ap salye w paske w konnen se zanmi m. Atis Francky, number one. M ap entèprete mizik ou. Lè m te fèk kwaze w la, m eksplike w de A a Z, m se yon moun ki soufri anpil nan relasyon. M pa ta vle pou blese kè m, pou pa vanje sa yo fè w, paske m gen anpil sikatris, yo blese m anpil. M te sèmante, m te fin renmen, paske m soufri twòp, o, mwen kriye anpil, o. Toujou bay tout mwen menm, poutan l pa janm resipwòk. Lavi a twò kout, o, mwen jis anvi viv, o. Cheri pa fè m mal, o, pa fè m mal, o. Se vre gen anpil nan nou k pa bon, men m garanti w mwen diferan. Tout gason se gason, nou tout pa menm, o. Toujou bay tout mwen menm, rekonpans mwen se dlo nan je. Bon, Francky, bon, frè, e avèk sa w lage a la, bon, moun yo pral wè w la e pita la, e bon. Donk, gen anpil, bon, e ou gen anpil fan tou, Francky, paske m wè bò lakay ou la, malgre ke ou konnen, men ou gen anpil moun tou, e Francky, men ki djaz ou ta renmen jwe ladan l pou nou fini? Bon, monchè, e djaz ke m ta renmen jwe ladan yo, e gen anpil djaz k ap byen jwe la nan moman an la. Pafwa ou konn wè yon djaz ki pote non l ap byen jwe. Men pafwa tou se pa byen jwe a dèfwa pou wè non, pwiske finans lan, paske fò pa bliye ke m se yon pè de fami. Gen djaz ou, nèg la ladan yo menm se paske se chantè m ye, m se mizisyen ki fè m kapab di w sa m ap di w lan. E djaz m kapab di w, m ladan l la, m t ap pi konfòtab, li rele Tropicana, li rele Septan, li rele Nu Look, li rele djaz Pipo a, kòman l rele ankò? Klass. Klass, ou konprann? E gen lòt pa mal gwoup mizik ki ap byen peye misye, men kanmenm se biznis k ap fèt tou, pandan ke Bondye ba w pa w la, men li ba w tou pou w manje, pou w manje. Ou konprann sa m di w la? Men kanmenm, gon ekip bèl djaz k ap fè efò deyò a, se paske peyi a li menm li pa ba yo opòtinite pou yo kapab monte ki fè yo ou pa wè yo. Gen anpil djaz k ap byen jwe la. Si toutfwa w ta wè, e pandan w fin fè, nou fin fè entèvyou sa la, e lè w gade pou w wè, Richie li menm fè chwa de ou pou Klass. Kijan w t ap santi w nan moman? Bon, kanmenm, ou konnen talan pa pèdi tou. E kanmenm, si Maestro Richie ta fè apèl avè m, bon, se paske li te wè pwodui sa ke m kapab mache avè l. Pafwa, ou wè yon moun pran yon enstriman devan l, ou ta di, a, misye bon wi. Ou di, a, a. Oubyen chantè a ap chante devan l, ou ta di, a, misye kapab. Ou pa renmen Zenglen tou? E Zenglen se youn nan djaz ke m renmen anpil tou, paske pa bliye ke dans le temps passé, Zenglen se youn nan djaz ke anpil jèn t ap imite avèk Gracia Delva, ou Konprann, ki t ap met ti bagay, paske kote w vire, se Gracia Delva, kote w vire, nèg ap met ti pantalon. Menm jan tou epòk Wisil, 727 avèk Dieudonné Larose, tout kote w pase an pwovens, ou wè nèg a yon gwo radyo nan men l, epi se mizik k ap pase. Se menm jan tou, aprè Larose vin gen Zenglen avèk Gracia Delva, tout kote w pase se Gracia, Gracia. Ou konprann? Men menm depi djaz la gen non, depi djaz la li menm li, kòman di la, nan pèfòmans ke yo kapab fè apèl avè l. Mesaj ou pou tout atis e mesaj ou pou otorite yo tou e k ap tande w la tou e mesaj ou tou e pou jèn atis k ap vini yo, se kisa li ye? Bon, e mesaj pou atis k ap tande m yo, m di nèg yo, sa ki serye se pridan, epi sa ki lòt bò yo tou, toujou panse avèk peyi nou, menm lè peyi nou pa bon, toujou veyikile mesaj la. Ou konprann? Sa vle di veyikile mesaj la, bay kijan Ayiti ap, y ap viv ann Ayiti. Paske kounye a la atis yo, pou otorite yo menm, e m ap di yo, mesye, sitou pou mesye k ap bay zam yo, paske ti mesye n ap bay zam yo, se pa yo ki koupab la, se moun k ap bay zam nan ki koupab la, se moun k a vès la. Ou konprann? Sa vle di anpil jèn n ap bay zam nan geto a, nou te ka mete yon gita, yon mikwo, nou te ka mete yon kibòd, nou te ka mete yon tanbou, yon batri, yon jwe batri anba men l, nou ba l yon pwofesyon kèlkonk pou l fè. Èske w konprann? Sa vle di ke se sa ke mesaj sa ke m te kapab, se pa zam pou m ba nou. N ap di w mèsi, Francky. N ap di.